E nou di bonjou, nou di bonswa, nou retounen ankò, tout fanatik Maji Blan Gratis yo. Se yon plezi pou nou vin enfòme ankò. Ou menm ki gen difikilte avèk yon moun nan lari a, ou se vòlè, ou se yon antreprenè, e tout sa w genyen moun vle rayi w pou li. Ebyen moun sa yo pafwa yo konn detwi ou avèk bal, avèk zam, oubyen avèk kout poud, oubyen swa yo fè w al fè aksidan. Kisa w gen pou fè pou w epanye jan de bagay sa yo? Mezanmi, nou wè resèt mwen yo? Jèn fi, jèn gason, lè w wè m lage yon videyo, pran san w pou tande videyo a, pran san w pou tande sa m di a, pran san w pou analize l, pran san w pou mete l pou ekri l nan kaye. Ou gen dwa pa bezwen l jodi, w ap bezwen l demen. E sa fè nou pran resèt mwen yo pou de resèt ki trè lejè. Semèn sa m pap fè resèt, m pap lage videyo ki dire 10 minit, 15 minit ankò. Pase bagay yo trè fasil. Pafwa w konn wè yon moun al kay yon ougan, li malad, l al trete, li konn fè 1 an, li konn fè 2 zan. Se pa fòt li. E paske nou radòtè, dyòl nou cho. Ok, bouch nou cho. Lè yon moun trete nou rapid, n ap twouve sa trè lejè. Si nou ba moun yon 50 000 dola oubyen yon 40 000 dola, li trete nou vit vit, n ap mache di sa, epi sa w tande a, yo ka menm touye ougan. Paske, lè w wè moun nan itilize w, li kite w fè w fè yon bann tan. Li kite w fè w fè yon bann tan lakay li, se kòb w ap depanse. Se kabrit w ap mennen ba li pou yo manje. Se poul w ap mennen, se bèf w ap mennen, se manje w ap mennen, se lajan w ap depanse. Men, nou pap konprann sa. E sa ap fè wè mwen bay resèt mwen yo trè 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 fasil, jis pou nou annik fè l trè senp. E nan fè trè senp lan tou, nou pran m pou pa anyen. Nou derespekte m lè nou vle, nou joure m lè nou vle. Lè w ekri m sou WhatsApp, mwen pa janm ko ka reponn, se pa fòt mwen, se mesaj yo ki anpil, men nou pap konprann sa. Ebyen san pli tade, an nou pase nan resèt la. Kisa w ap fè lè w ap soti pou moun pa wè w, pou move je, vwazinay la gen dwa pral veye w, pou l siveye w pou l fè yo tire w, pou l siveye w pou l fè w fè aksidan, pou l siveye w devan biznis ou pou yo tire w, oubyen w annafè a yon moun ou dwe moun nan ou poko ka peye l, ou oblije nan kache pou moun sa. Non, apati de jodi, se fini sou chanèl Maji Blan Gratis la. Kisa w ap fè? Ou pral nan yon mache, w ap achte yon bwat alimèt sou non moun nan, w ap di alimèt, se pa ou menm mwen vin achte, se souf entèl mwen vin achte, se je entèl mwen vin achte, jis pou lè li wè m, pou lè l pral kwaze m yon kote pou l pa wè m, pou se lè m fin pase, pou l di o, epa entèl te pase. Ebyen kisa w ap fè? W ap pran 3 grenn nan alimèt la, lè w rive lakay ou, w ap brile yo. Lè w fin brile l, w ap dekale l avèk yon kouto oubyen yon jilèt, w ap mete dife ladan. Lè w fin mete dife ladan, w pase dwèt ou sou li, ebyen kisa w ap pran? W ap pran yon pwent kouto, ou mete yo sou pwent kouto a, kounye a w ap mete l anba pye goch ou, ou mete tenis nan pye w, oubyen ou mete l anba chosèt ou anndan tenis ou. Ebyen, zanmi m, ou wè sa m ba w la, se lè w a fin pase, lè w pral rankontre a moun nan, moun nan ap wè do w ke ou te pase bò kote l la. Apre de jodi sa fini, ou pa pral nan mawon pou èlmi, ou pa pral nan mawon pou moun k ap siveye w pou yo tire w. Depi se pou mal moun nan pral fè w, ebyen avèk resèt sa, ou deja sove, ou deja epanye tout mal ke moun nan pral fè w. Se sa mwen te pote ba nou. Na va kòmante, na va abòne, na va like, na va pataje pou mwen ban m plis abòne, pou m ka plis ankouraje. M p ap lage resèt mwen yo twò long, ni twò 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 long. M ap lage yo kout kout semèn sa. Se te Maji Blan Gratis ki te ansanm avèk nou pou yon resèt kote pou moun pa wè w lè w dwe yon moun oubyen lè yon moun pral fè w mal. Ou gen biznis ou e moun rayi w pou li. Enben apati jodi a, pa gen bagay sa ankò sou chanèl Maji Blan Gratis la. Abòne, pataje, like, kòmante. M ap tann repons yo nan kòmantè yo. Mwen gen yon bagay mwen te vle di nou. Gen de moun k ap lage de nimewo yo anba kòmantè yo jis pou yo travay pou yo. Se pa mwen menm. Èske m mèt dezaktive kòmantè yo lè m lage yon videyo jis pou malveyan an pa lage nimewo li anba chanèl la? Kisa nou di? Si wi, na di m wi. Si non, na di m non. Paske malveyan an se lage nimewo l anba chanèl la jis pou li ka pran nimewo nou epi nou li pran kòb nan men nou travay pou li, epoutan se pa mwen menm, se pa vre, se lè n ap joure nan kòmantè oubyen n ap joure sou WhatsApp, poutan mwen pa konn anyen. Mezanmi, mezanmi, se pa de vòlè k pa genyen. An nou veye anwo, an nou veye anba.